lè pou fè pit la rekonèt papa l. Wi, pit la kòmanse ap grandi. Ou konnen tout tan l ap grandi, l ap gen lespri. Sipoze fè l rekonèt papa l. Bon. Antouka, sè m, e a paske m pa t ka fè sa vre non. Men m pa wè ak ki kè m pral kanpe devan yon nèg pou m di pitit la pa pou li. De tout fason, tout jan m vire m tounen pou m wè si m ta di misye sa, m wè m pa ka di, m pa ka di sa paske misye kòmanse envesti anpil de pitit la, m pa wè mwayen kote m pral pase pou m di pitit la pa pou li. Tandiske. Men de tout fason, ou konnen w sipoze di sa paske si w kite se nan bouch yon lòt moun li konnen bagay la ap tèlman grav pitit. Bon, genlè Wenley pral konn sa nan bouch yon lòt moun wi, paske mwen menm m pa wè ak ki kè m pral kanpe pou m di pitit sa pa pou li non pitit, paske m wè misye li depanse anpil kòb li nan pitit la, e lòt vakabon an menm te gwòs mwen lage pitit la nan men m, se sèl mwayen pou m te sove vi m ak pitit la. Tèt chaje madanm, men menm ke sa, fòk ou reziye w pou di sa, paske si se nan bouch yon lòt moun li konnen, li p ap bon menm. Monchè, genlè nan bouch yon lòt moun l ap konnen wi, paske mwen m pa gen kran pou m al di misye bagay sa menm. De tout fason pitit, nèg la lè li te pran m lan, vant lan potko te moute, se sa k fè li poko janm ka dekouvri si pitit la pa pou li. Men mwen menm, mwayen sa m pa wè kote m ap pase ditou non pou m di mesye sa pitit sa pa pou li non. Ebyen madanm, bagay sa se yon danje li ye, lavi w pa ranje ak bagay sa, ou sipoze fè yon fason. Mwen antouka sè mwen, m reziye m, tout sa k vini m ap pran l, paske lè yon moun ap sove yon site ou konn se yon bagay ki fasil li ye, lè w tande w la nan lari a la yon nèg gwòs ou li pa okipe pitit sa, ou konn se yon bagay ki di pitit. Bagay sa pa bon vre non, men pou w ap fè yon lòt nèg swen pitit la k pa menm papa l menm, kounye a ale wè nèg la gen lòt pitit li pa menm okipe menm pou l ap vin swen sa k pa menm pou li menm. Sa la degaje. Fò i wè i te gentan pa gen zen sa nan men. I wè ti fi, i wè pwòp ti prensès, ti prensès mwen sa te ka pitit, sa ta ka, li t ap ka soti nan men. Prensès sa t ap ka soti nan senti l, li t ap kòmanse ri m nèt. Tèt chaje madanm. De tout fason, pandan m ap di w sa la, e pa paske sa pa fè m mal non, sa fè m mal. Men w konnen lè yon nèg ba w yon kou, se pou Degaje w fon lòt nèg peye kou a se pwoblèm nan sa epi nan sans sa konn gen danje vrèman wi lè w tande wap fon lòt nèg peye kou a konn gen danje men m reziye m tout sa k vini map pran. Bon antouka madanm m pa avè w non. Gade ti pitit lan yon bèl ti pitit wi. Kòman papa w rele ti cheri? Wenley. Ok mwen sèten de Wenley pitit. M sezi papa. Nèg sa m oblije. M renmen papa w anpil wi. Wi, m renmen papa m anpil. Tèt chaje, ebyen byen bon. Pitit, si w wè sa se devan nan makèt la m t ap rive la, men se sa te ban m yon kòb m tande m fè pou m achte bagay pou pitit la, m t ap rive nan makèt la pou m te ka tou al achte bagay la pou m fè ji pou li. Genlè n ap tou fè wout la ansanm osinon ki kote n ap prale la? N ap tou fè wout la ansanm. Ah, ok. Mezanmi madanm, bagay tèt chaje wi sèm, ou gen pwoblèm. Bagay la rèd wi madanm, tèt chaje. E nèg sa tèlman, nèg sa tèlman renmen pitit sa, m pa konnen menm kòman mesye sa renmen pitit sa. M pa wè mwayen pou m pase pou m ka di pitit la pa pou li, men m oblije kanmenm paske. Bon lè li ta vin konnen pitit sa pa pou li, m pa konn kòman mesye ap reyaji avè m menm non. N ap vini tande cheri. M pral gen yon bagay deyò a pou m ka manje paske depi maten m poko ka manje. Tande bebe, m ap vini. Sista, m pa la non. M pral gen yon bagay deyò pou m ka bay li pou l manje. Fò w voye je sou li mwen tande silvouplè. Cheri rele m. Rele m non ale deyò a pou m pral travay. Rele m. Men pa gen pwoblèm. Pa kite l sot deyò a non silvouplè. Menm lè m di w m pa la, w ap ban m malonèt, lavi a e konsa l ye, m reziye m. Eli, m ap vini tande, piga w fè matant ou prale tande. Pa fè dezòd. Moun an timoun, ti nyès, ti piti a, yo di w ap vini, epi l ap fin vini jodi a, l ap fè l konsa. Lavi a e konsa wi, Jezi, jis kilè w ap delivre m? W ap fè m sispann pase mizè. Men vakabon sa k lage pitit sa nan men m nan, ayayay mwen, li gen pou l wè. M p ap ba l madichon. Men liv lave ban mwen. Chita la pa fè anyen. Lave ban mwen. Fè vit. Fè vit lave ban mwen. Vit lave ban mwen. Leve pou lave ban mwen. Leve pou lave ban mwen. Leve non. Pou manje m t ap manje ni ou ni manman w. Leve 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 leve. Kijan m ap fè leve okipe dwèt sa? M pa bezwen konnen. Pran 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 pran. Manje manje manje. Pran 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 pran. Fè vit fè vit pran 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 pran. W ak tout manman w. Sèl manje manje m nou pwòp. Degaje. Ou montre kijan m ap fè leve okipe dwèt sa? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. Degaje w. Ay, degaje w, degaje w bon. E pa l ap kraze vye kivèt la. Kèt. Ah! Se misye Landy bay pitit mwen an tou. Ti sa m wè la. E misye Landy bay pitit mwen an. Antouka pa gen pwoblèm. M ap rive sou yo kanmenm. Ou renmen bò isi a cheri? Hum? Ou renmen bò isi anpil? Mezanmi, gad demwazèl la k ap kale lonbrit. Ap kale lonbrit wi manmi. Waw! Ou bèl anpil wi cheri. M ta renmen m toujou vin avè w bò isi a. Hein? Se vre? Ebyen ok cheri. Dakò? Hein? Hein? Ou pral fè toujou? Ebyen dakò cheri. M ap mennen w al fè toujou tande manmi. Tande? Kot sa w pa ka lave ban mwen an la? Di m kot sa w pa ka lave ban mwen. Jan nou manje, manje m yo anndan. Di mwen, di m non, ni ou ni manman w. Vini ban mwen, vini ban mwen. Mete w deyò. Bon, on est allé. Pase ban mwen. Pase ban mwen. Pase ban mwen. Gad jan dam nan ap maltrete ti pitit la mesye. Genlè e pa pitit. Sal nan nan sa, sal nan nan sa. Yon kaka mesye. Gad li genlè ap touye l. Jezi. Oh! M ap kite l touye l. M ap wè si l ap touye l m fout rele lapolis fè vin mare l la. Manman! Manman! Pa fout rele manman. Manman! Yon kaka mesye. Oh, son lougawou madanm sa ye? Kyèt. Wè, wè, depi l touye l la, m ap fè lapolis vin pran l la. Yon kaka. Lè mwen wè kako la vini la, l mande pou mwen, l ap mande m pou mwen, m a di m pa konn. M kòmanse touye m, m pa Gad sa manman lougawou a fè timoun nan mesye. Pou di l pa mouri. Se. Se. Kyèt. Li genlè mouri. Ti pitit. Ti pitit. Ti pitit. Oh. Li ba l vivan. Se, gad jan lougawou a mechan mesye. Kot manman w? Kot manman w menm? Sa dam sa ye pou ou? Oh, e dam sa, sa l ye pou ou? Matant mwen, poutèt m pa gen papa l ap fè m pase mizè. Oh. Mezanmi oh. Yon moun gon bèl ti pitit konsa, epi pou kounya la pou lage l nan men matant, pou matant ap fè l pase mizè konsa. Wè lavi sa, lavi a dwòl anpil, lavi a dwòl anpil. Ti pitit ou pa ka leve, eseye leve pou wè non. Siye, siye kò w, siye kò w, siye, gad sa fi a fè ti pitit la mesye. Fi a maltrete ti pitit la, son manman lougawou. Jezi, Jezi. Kot yon ti bonbon, yon ti kola pou ti piti a pase nan bouch li la tou. Pase. Nan dwa pou l. La inosan m pa ka fè menm jan avèk papa l. Sista kòman w ye la? Kote Elif? M pa konnen, m te vini t ap jwe dèyè. M te vini t ap jwe la m pa konnen. Oh bon m kite l avè w. M pa konnen avè m. Oh m kite yon timoun avè w di w konsa w pa wè kòman. Ki fè m pa ka jere l, madam la te se mwen ki te. Se te mwen menm ou ta gon timoun ta kite l avè m la, e repons sa m t ap ba ou. Ma chérie, demen nèg ou gade wè si w pa wè pitit ou nan lakou a, m pa konn anyen de pitit ou, chèche pitit ou nan lakou a pou wè si w pa wè nan pou lari a, m pa konn anyen de pitit ou. Anben ok, pa gen pwoblèm, m al chache l deyò. Demen nèg ou chèche pitit ou, m pa konn anyen de pitit ou. Wè lavi sa mesye, moun yo, moun yo, moun yo, manman lougawou a soti pou l tiye ti pitit la. Wouyy! Wouyy m pèdi pitit mwen an! Wouyy kote moun manman lougawou sa fè ak pitit mwen an la? Anmwey! Wouyy! Eli! Eli fò! Woy! Wouyy! Wouyy Jezi! Wouyy Bondye! Wouyy! Pèdi pitit mwen an! Ou pèdi pitit mwen an! Manman lougawou a fè m pèdi pitit mwen an! Wouyy ban m chache mwen Bondye! Wouyy! Wouyy! Wouyy Jezi! Wouyy! Wouyy! Si vakabon an te okipe pitit mwen an nan menm, m pa t ap janm kay vye fanm sa pou fout fè m pase mizè konsa! Pou fout pase pitit mwen an! Wouyy! Elif! Elif fò! Elif! Elif! Kòm ou di, kòm ou di manman w pa la, l al chèche bagay pou manje, bon, ann ale, pètèt m a kontre avè l sou wout la, tande. Mesye, gade, menm tèt ti pitit la, krabinen l t ap krabinen ti pitit la, wi. Mesye, adje, lougawou a t ap touye ti pitit la, mesye. Anmwey! Wouyy! Elif! Manman! Wouyy! Jezi! Wouyy! Jezi! Wouyy! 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 Pitit mwen kote w ye? Kote w ye pitit mwen? Wouyy! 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 Kote w ye manman? Wouyy mèsi ou jwenn avè m. Ou konn dam sa? Mèsi. Manman. Mèsi. Manman wi. Ki te lage w nan men manman lougawou sa pou l fin pete fyèl ou a. Ki manman lougawou sa? A sè moun ki te nan kay la avèl. M al dèyè ti pit, m al dèyè manje pou m bay ti pit la pou l manje. Tonnè kraze, sa pi rèd ke sè. Sa pi rèd ke sè. Sa son lougawou te bay li. E pa vre non. Se sè m ye, gran sè m wi. Gran sè w? Wi m kite ti pit la nan men l. A men se atè m wè l ta boule l nan mòn nan. E vre, anben ok mèsi cheri, mèsi tande. E mache l mache sou zantray li. Aprè sa ou mèt al fè ti bonm pou li. Oh Bondye. Ou mèt al bouyi ti kalbas pou li paske. Li pa tiye l. M di mèsi Bondye. Li maltrete l anpil. Fi a pa vle wè m non. On nèg m ta ansanm avè nèg la. M gen konbyen tan avè nèg la. Nèg la fin ban m gwòs. Nèg la pa okipe m. Epi lè m te renmen avè nèg sa, nèg sa te tèlman konn ban m bèl pawòl. Lè l konn ban m kòb yo, e li k konn manje kòb yo wi. Kounye a la, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou ou jwenn li pou m. Mèsi anpil wi. N a rewè. Anben ti pitit, ti pitit. Wi. Men manman w, degaje w, degaje w. Manman lougawou a t ap manje pitit mwen. Wi. Mèsi tande cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm madam. Ok, oh Bondye, ann ale. M al chache yon ti dlo m bwè. Wi, Bondye, wi, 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 wi. M sezi, mèsi. M pa pèdi de tan pou mwen, m pa gen ni de, m pa gen ni twa. On sèl. Se pa paske nèg la lage pitit la nan men m. Ti pitit la inosan. M ap touye l pou m ap kite m fè pitit la pase mizè nan lopital sa. Lè m al, menm lè m al dòmi nan lari a, m al dòmi anba pon an, m ap chache travay, m pa ka. lave m prale. Epi avan, m al nan lari. Mwen gentan wè yon fanm. Elis, chita la, m di pipi kenbe m la depi nan wout la. Pipi a kenbe m, m te ka pipi sou mwen nan wout la wi pitit. Pipi a te twò rèd. M al pipi tande, m ap vini chita la Elis. M konnen timoun dezòd ou e pa l deboure valiz la. W a bezwen konn sa k ladan. E mwen pa mouri. M son ti dyab. Pou sa m konnen m fè w pase. E kot manmi? Li mouri deyò epi wi. Ou di manman w konsa se mwen ki te woulo nan bòn nan. Ou wè kouto sa? M ap pedi nan fon ni ou ni manman w pou m demoutre w kiyès m ye. Ou wè m pa jwe, m pa nan griyen dan. E si w ta gen malè w di manman w sa ankò, m ap rantre kouto a ni ou ni manman w, m ap tiye nou toule de paske m pa nan griyen dan. Si w ta gen malè w ta di manman w sa. Ou tande sa m di w la? Oh, ou pa fi antre lakay ou pa di m bonjou, sa k pase? Ou bezwen m di w bonjou? Wi, m bezwen w di m bonjou, sa k pase? Non, m pa gen bonjou pou m di w. Paske, ou pa ka, ou mechant. Ou pa ka pran Elif pou al woule Elif nan mòn nan. Èske se mwen ki ta fè pitit ou sa? Kòman w t ap santi w? Oh sèl, ah men m pa konnen anyen de timoun nan. Si m te konnen de timoun nan, m t ap di w men kote timoun nan ye, men m pa konn kote li te fè. E si w ta di m kote li te fè? Men ou pa konnen, ou pa konnen vre. Tout sa e papa l ki fè sa wi. Si papa l pa t lage lage l nan men m, m la m ap dòmi devan pòt kay ou, devan kabann ou, w ap janbe m jan w vle, ou janbe m a pise jan w vle, li pa t ap janm jwenn ti pit la pou w al pran ti pit la pou w al woule nan mòn nan. Mèsi sè m, m p ap janm di w. M p ap bay nèg sa madichon non. Men m konnen gon Bondye nan syèl la. E l gen pou l frape misye. E misye gen pou l vini devan m pou l vin mande m padon e pou l vin mande ti pitit la padon. M pran tout ak kouraj. Pran bouch ou ki ka konn paske m te pale w pou li. Pran kouraj ak tout pitit ou paske mwen m pa konn anyen de pitit ou e m pa t ap janm ka fè pitit ou mal. Sè m sa k di w bagay sa? Ti pit la se ti neve m ye pou m ta fè yon bagay konsa, poukisa m ta fè sa? M ka konprann, m pa t vle nèg la pou ou, m ka konprann ou pase yon jan ou pa t vle pase, men e pa paske dirèkteman m ta vle wè timoun nan, kòman fè pou m al pran l pou m al woule nan mòn nan? Poukisa pou m ta fè sa? Kiyès ki di w sa pou m al pran pitit ou pou m woule nan mòn nan? Si yon moun ki di w sa, di moun nan pa wè m. Mwen ni pou miskè dout w ap fè, oubyen kote w t ale paske depi aprè te chèche w lakay la m pa ka wè w. Yo mal fè janmè li la. A men m pa ka ret nan kay la, ou pran timoun nan wal woule timoun nan. M fou nan savann nan map rele Bondye pou mwen, Bondye wè ti pit la inosan, Bondye fè yon mesye jwenn avè ti pitit la, li di m son fi ki al woule nan mòn nan, si se pa ou menm ki moun pou ki al woule l? Mwen menm, se pa mwen menm ki te woule pitit ou. Dèske yo di m son fi, se mwen menm ki pou al woule pitit ou? Yon jou menm m pa tap fè sa. M gen dwa gen avè w, men m pa gen ak ti pitit la. Ti pitit la e ti san m li ye. E m pa rayi ti pitit la. Yon jou menm. M gen dwa gen fache avè w, men m pa ka fache ak ti pitit la. Ti pit la e la m te kite ti pit la wi. Lè m te di w m vire m kite ti pit la la ansanm avè w. Lè m vini m ap mande w pou ti pitit la. Ou tonbe joure m byen joure. Ou di m al dèyè pitit la nan basoul. Si se pa ou menm ki moun. Ti pitit la te nan lari a, m pa konnen li t ap jwe nan lari a, m pa konnen, m pa konnen, paske m te chita andedan, m pa konn anyen de pitit ou. Verite sè m pa konn anyen de pitit ou non. An verite man sè m pa konn anyen anyen de pitit ou. Ke mwen te tande m pa konn anyen de pitit ou. M pa t ap janm ka pou pitit la, men woule nan mòn nan. M pa ka fè sa. Anben de tout fason sè eskize ou mèt leve atè. Bondye ap ban m jistis mwen avèk tout moun ki t al woule Elif nan mòn nan. Ebyen eskize m pou tout sa m di la. Elif, di m ki moun ki t al woule w nan mòn nan? Elif wi! Elif wi, kiyès ki t al woule w nan mòn nan?